Oh. Se ou genlè te la? Non, kounya m parèt wi. Machè, kòman w ye la menm? M la wi, e ou menm? Nou la wi, nou la, n ap gade anwo, n ap gade anba. M santi vi an kòmanse twò di pou mwen, m pa kapab. Tout sa e fòt ou wi. Fòt mwen nan kisa? Oh, fòt ou. Kòman fòt mwen an? Si w te konsantre w sou lekòl ou, nou pa t ap ka nan sitiyasyon sa. Si nou te konsantre nou sou lekòl. Ban m di w, e gason m ye. E gason m ye. E fi w ye, w te sipoze kontinye avèk etid ou. Gason pa bezwen viv. Kouman? Ou pa ka di m konsa si m te konsantre m sou lekòl. Ou pa aksepte ou k mete m nan sitiyasyon sa? Kòman mwen k mete w nan sitiyasyon sa? Ou pa aksepte? Kòman mwen menm nan? Kounya yo afè yo rele fanm fanm. Wè m deja gen pwoblèm mwen deja. E pou sa, m wè pou ki rezon yo rele fanm fanm nan. M pa konprann sa w ap di m M te di w m poko prè pou bagay renmen. Fò m chache yon mwayen la pou m kòmanse jwenn pwoblèm nèg yo pou m bay yo pou lajan m ogmante. Ay mwen menm dyab la m pran kontra avè w se bo a fò. Pa gen bagay griyen dan la. M bezwen milyonè m, fò m met grenn mwen deyò pou m milyonè. La pa ret nan ranse bagay. Yo, Fanfan menn, jan peyi an ye la menn, m pa santi m ka rete non menn, paske imajine w jèn ou ye menn, w ap viv nan yon peyi menn, gade depi maten m poko pran anyen menn, m santi m, santi m vrèman vrèman fè prèske tonbe la wi menn. Bagay la pa bon menm non menn, bagay la pa bon menm menn, wè, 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 gad bouch mwen pou wè menn. Non, non, nou pa, nou pa ka. W ap manje depi avan yè menn. Yo menn, wè, nenpòt sa m jwenn fè a la menn, m ap oblije fè l menn, paske bagay la pa bon deyò a menm. Enben, si w pa vle fè l, ou konnen, si w ap viv yon vi konplike menn. Yo, m jwenn touye moun, vann dwòg, sa li a m fè l menn. Touye moun menm frè m? Bon, m di m bezwen manje menn. Pa fòseman yon moun pou touye non menn pou viv. Men pandan. Ki bò w ye la? Pandan, men, m ka konprann menn. Pandansetan, di m sa w aprann Nada. Ah, m pa aprann, talè, ban m di w. Tout sa, tout sa ladan l menn. Aprann kisa la? Oh. An, kòmsi la, m vin. Yo toujou di pa gen moun k ap redi ki pa manje yon pen chèch. Si w aprann yon vye metye menn, se tou nòmal kanmenm. Ban m di w. Kèlkeswa jan sa ye menn, w ap manje yon pen demen menn. Jodi a ka grangou. Ah, kite m pale non menn, kòmsi si m al vòlè la, m p ap redi toujou? Si yo touye m. Hein? Li redi vre. Vann dwòg la la, veye, veye, m pa redi toujou? Kiyès ki te vin koze avè m? E pa ou ki te file m anvan? Mwen menm ki te file w? E ou ki te rele m ou di m je t'aime. Men w sanwont. Kòman m sanwont lan? Mwen menm ki te rele w. E ou ki te koze m. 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 Tout lè m ap goumen avè w, m di w non, m pako ka antre nan bagay sa, ou di m, ou di m, ou di m bagay. Èske e pandan vi w vin ap pase nan nivo sa ki fè w di sa? M pa konnen. Nan eta w vin ye an fò w di m. M sonje, m sonje si tèt mwen pa fè m defo, e ou ki te pale avè m. Mizè lan k fè w sa? Mizè, mizè. Ou pa ka manje, ou pa ka bwè. E sa k fè w ap depale konsa? Sou konsyans ou wi. Sou konsyans mwen? Wi. E mwen menm? Tout pa m yo sou konsyans pa w wi, ou menm? Ah. Bagay ki bagay Tout mizè m ap pase la yo wi. Mwen k mete w la wi. Kiyès ki mete m ladan yo? Mwen k papa w. Mwen k te kale w. Ebyen ok. Te mete w sou tè w lekòl. Trè byento n ap wè sa. Kouman? Ou wè? Pito m deplase, paske mwen m ka devlope. Ah baby vin pale w, gen bagay pou nou vin non. An m di w, e pa kite kouri emosyon bagay, ou konprann sa m di w la? E lòm nou ye Ou pa ka ap di konsa e mwen k te file w. Nou de, len te file lòt. Ah bay. Sa k pase? Poze. Apa w tou mache a kouto? Konplè. Mwen m pa ka wè. Ou bon, ban mwen non fi pou li epi byen anfòm ankò. Enben, bay tèt ou. Ok, ban m di w. M poko wè premye moun nan non. Sa vle di fò w ka ede m chache, menm ke e ou ki ban m pwen an vre, fò w ka ede m chache. Ou konnen. Bagay sa yo pa konn nan tenten a moun. M konnen. Depi w pa bay sa pou w bay la se ou k ap pase. M konnen. Ou pa konnen vre. Si w te konnen ou pa t ap fè tenten. M tande w ap pale de fanm anfòm, bat pou m pa pran w. Wè e ou k t al chèche pwen an? Kòm ou di se mwen k pou tiye moun yo, sa m di w se sa. Ki kaka, mwen menm? Kòman mwen ka pase a? M pwomèt ou. Ebyen kout wa e lan je m li ye, e si w. Ay pafwa, menm ou menm nan ankò konn antre lan tèt ou. Djab antre lan tèt djab, fè moun fè mechanste. Depi w wè m di w m ap ba w moun se. Men monchè, m ka konprann. A misye ap di m la menm. Pa fè m bagay sa papa. Mizè a ka di vre, m ka konprann. Men m ta konseye w aprann yon bagay demen pou w ka manje yon pen menn. Ou wè zanmi m jwenn touye moun m ap fè l. M grangou baz. Enben kòdoleyans baz. Se sa sèl sa m ka di w frè m. Sa m ka di w la. Monchè vouzan tande papa. Oh! Sa gen la bro? Mesye sa gen la? Ah, yo pa bon pou mwen menm mesye. Sa gen la? M rive lakay la men, m leve kòmè la, anyen m pa jwenn non papa. Bon m di w, e sa m t ap di la wi, wè, m di misye konsa nenpòt djòb m jwenn nan m fè l. Menm touye m jwenn m touye pou m manje m ap fè l. Misye ap pale tenten. Èske w dakò ak misye? Non, m pa dakò a sa men, touye moun men, on vi wi men. Mwen m di misye si l aprann yon vye bagay. Ou pa fè moun men w ap detwi moun wi. Bon m di w, m pa predi pou li. Sa pa bon monchè, touye moun sa pa bon. Bon m di w menn, ou wè bagay sa, bagay grangou sa, se nou tout nèt k ap sibi l la. Sa vle di m wè l t ap ankò mye si nou ta mete kò nou deyò pou n chache yon bagay pou n viv menn. Èske nou ka rete nan jan de vi sa? Jèn nou ye, nou gen sou nou. Lòt semèn, nou pral gen responsablite. Fò n degaje, fò n. Pafwa yon moun pati l kite peyi a menn, e pa volonte l menn. Se oblije bon, bon, sa l ap fè la menn. Talè mesye, m ap di nou, kisa labib di? N ap koute wi. Ale nou pa konnen. Wè, labib di konsa, manje ak pwòp swè nou. Len te file lòt. No, len pa t file lòt. Antouka, ann kite sa. Ann kite sa. E, kote w pral la menm? M pral chache kote m jwenn yon bagay pou m manje. Ok. Ou pa ka ret lakay ou ditou menm? Kòman pou m ret lakay mwen an? M pa gen anyen lakay la pou m manje. Ou pa menm ka ede m, ou pa ka ban m anyen pou m manje. Kon m sòti m al chache yon bagay, ou twouve l mal. Enben ok baby. Lave lè a non. Sou jwenn pot pou nou de. Pou m pote pou nou de? Bagay w ap pede soti nan lari a pa fè m byen non. Li pa fè w byen epi w ap di m pou m pote pou nou de a. Pou n ta chache yon travay nou fè de preferans mwen menm m pa renmen l non. Ebyen, e pa brase pou m brase pou m chache manje pou n manje. Bagay brase a m pa renmen l m di w. Ebyen w ap mouri Pote pou nou de. W ap oblije rete konsa. Pa bliye m non. Epi m di w bagay sa fò w sispann avè l. Pa bliye m. Fè travay ou. Kèt. Woy, fè la. Woy, bagay yo tèlman pa bon la mesye. Si m te ka fè yon jan. Ta rele Jacquemsley wi, kwè misye pa ta ka jere m men. Antouka, m ap ezite. Nèg sa ya fasil li pa bèl moun non. Ban m rele. Yow, w ap jwe a bagay Bondye men. W ap pale de tiye moun men epi w ap di labib. Epi labib di piga w tiye moun tou non men, piga w tiye. Wè e misye, misye rive nan jou l menn. Si misye ka pale de bagay. Talè, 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 talè. Epi l ap konpare l avèk bagay. Èske labib kèt? Alò la fè m di, ou ban m di w, ok. Èske lè Moyiz t ap maltrete moun yo, li pa t touye tout Ejipsyen yo? Moyiz ki t ap maltrete moun yo? Ki moun li t ap maltrete? Farawon m ap di w menn, Farawon m ap di w. Farawon, Farawon menm. Ok, ou menm ou s on Farawon. Wi, m s on Farawon. Bon, m grangou menn. Misye deja mouri nan lanmè a wi. A m mèt mouri baz. Misye neye. Wè menn, avredi peyi a pa bon menn. Men e pa sa k pou pouse yon moun al tiye yon moun jis pou rive menn. Baz. Se poze son w tann lè jou pa w la rive. Kounya la. M gentan anvi bwè san la. Ou genlè panse se sa w t al chèche a ki. Genlè se li k ap fè w konnen kounya m de dyab. M pa di sa. Si w pa t konn sa, m fè w konn sa. Enben fò m ka chache moun yo wi. Enben al chèche yo, sa w ap fè la? Enben ou mèt ale, m ap fè yon fason pou m kòmanse chache premye moun nan pou m ba w. Ou mèt ale. Men fò m di w tou, an ka de dyab ki anndan tèt ou a, fò w yon ti jan voye l ale e pou moun ki la ret la. Lè m rale trip ou met deyò w ap konnen. Fè kaka tande.